Mwen di bonjou, bonjou avèk tout frè nou, avèk sè nou yo, kòman nou ye? Mwen espere ke avèk Jezi, bò kote pa nou, nou tout nou byen, nou anfòm. Mwen espere ke Bondye nan gras li, nan amou li, nan mizèrikòd li, te fè nou dòmi an byen, li te fè nou leve an byen. E n ap di silvouplè, ou menm k ap gade videyo sa, silvouplè, kite yon like sou videyo a, sa ka pèmèt w ap ankouraje travay ke n ap fè a. E kòmante pou di nou kisa w pa renmen, epi si w twouve travay n ap fè a li bon, pataje chanèl la ansanm avèk yon zanmi w silvouplè. Abòne ansanm avèk chanèl mwen an ki se Mikes Fleurzil, depi w monte nan YouTube, w ap jwenn non m, M-I-K-E 2 S F-L-E-U-R-Z-I-L, Mikes Fleurzil. Epi w ap abòne ansanm avèk chanèl la, epi w ap pataje li nan gwoup, nan kèlkeswa sa ou ye, pataje l pou nou silvouplè, pou ankouraje travay la, paske chanèl la li poko monetize, e m poko gen ase de moun pou chanèl la monetize pou travay mwen vle fè a pou l kapab fèt. Mwen swete ke Bondye nan amou li, nan gras enfini l, kapab jete tout benediksyon sou lavi nou an abondans. Yon fwa ankò, mwen te kontan salye nou maten an. E mwen espere ke avèk Jezi Toupisan, e Bondye kapab fè nou evakye nan aktivite nou maten an. E n ap pouswiv avèk sòm yo. Yè nou te li sòm pou ou, se sòm, nou te li sòm premye e sòm 3 pou nou avèk sòm 4. Ebyen jodi a nou pral kontinye pou ou avèk sòm 5 epi sòm 6. Nou pral li pou ou nan lang vèsyon kreyòl la, n ap kontinye fè sa pou ou a la glwa de Dye. N ap kòmanse nan chapit 5 la. Nou pral kòman, n ap kòmanse li pou ou nan chapit 5 la. E a la glwa de Dye, ke Bondye nan amou li, Bondye nan gras enfini li kapab jete tout benediksyon sou lavi nou an abondans. Mwen swete ke Bondye kapab fè nou gras maten an. Bondye kapab jete tout benediksyon sou lavi nou maten an. Koute sa m ap di ou, Seyè. Tande jan m ap plenn. Se ou ki vwa mwen. Se ou ki Bondye mwen. Pran ka m, Seyè, lè m ap rele ou. Se ou menm m ap lapriyè, Seyè. Chak maten ou tande vwa m. Kou solèy leve, mwen mete lapriyè m devan ou. M ap tann ou, repons mwen. Ou se Bondye ki pa pran plezi nan bagay ki mal. Ou pa tolore moun yo bò kote ou. Moun k ap vante tèt yo pa ka kanpe devan ou. Ou pa vle wè moun k ap fè mechanste. Ou detwi tout moun k ap bay manti. Ou pa sipòte moun k ap touye moun, ni moun k ap twonpe moun. Men mwen menm, m antre nan kay ou, paske ou renmen m anpil. M ap lage kò m nan pye ou, nan kay ki apa pou ou a. M ap adore ou. Seyè, mwen gen anpil lènmi k ap veye m. Pran men m pou m ka fè sa ki dwat devan ou. Fè m wè chemen ou mete devan m lan. Fè m wè l aklè. Ou pa janm ka kwè moun sa yo. Se Seyè, se dèyè yon sèl bagay yo ye, yo vle fini ak tout moun. Anndan bouch yo, ou ta di yon kavo ki louvri, lang yo menm dous konsa. Pou flate moun, se mechan yo ye. Kondane yo, Bondye. Gate tout plan yo te fè pou vale peche yo fè. Wete yo devan je ou, paske se kenbe y ap kenbe tèt ak ou. Men tout moun ki mete konfyans yo nan ou, fè kè yo kontan. Se pou yo chante san rete, tèlman yo kontan. W a pwoteje moun ki renmen ou. Ou fè yo chante pou ou, tèlman yo kontan. Paske ou menm, Seyè, ou beni moun ki obeyi ou. Ou louvri yo avèk favè ou. W a kanpe bò kote yo pou pran defans ou. Pawòl di Seyè, nou li Sòm 5 pou ou, kounye a nou pral li Sòm 6. pou ou. Seyè, pini m lè ou fache. Seyè, pa pini m lè ou fache. Pa kale m lè ou an kolè. Gen pitye pou mwen, Seyè, paske mwen santi m san fòs. Geri mwen, Seyè, paske m ap deperi. Lespri m boulvèse anpil. Pou konbe tan bagay sa la ankò? Tounen vin delivre m non, Seyè. Jan ou gen kè sansib sa a, pa kite m mouri, paske lè yon moun mouri, li pa sonje ou ankò. Pèsonn pa fè lwanj ou kote mò yo ye a. Se fini m ap fini ak fòs, m ap kriye lannuit. Kabann mwen mouye nèt afòs je m kouri dlo. Figi m fin rale afòs mwen gen lapenn. Mwen fin vye anba moun k ap pèsekite m yo. Wete kò ou sou nou, wete kò nou sou mwen, nou menm k ap fè sa ki mal. Paske Seyè a tande lè m ap lapriyè. Li tande m lè m ap rele nan pye li. Li reponn mwen lè m ap lapriyè li. Tout lènmi yo pral wont, y ap pè. Se vre wi, y ap kouri fè bak, y ap rete konsa, lawont ap pran yo. Pawòl di Seyè. Jodi a, mwen li Sòm 5 pou ou, Sòm 6, e mwen swete ke ou menm ki t ap tande sòm sa, ki pral gade videyo sa, e mwen swete ke w ap beni. Ke Bondye kapab fè nou gras. Ke Bondye kapab jete tout benediksyon l sou lavi nou an abondans. Se pou Bondye kapab ranpli nou avèk sajès, imilite ki sòti pa bò kote l. Se pou Bondye kapab ranpli nou de tout imilite e tout fòs fènwa ki ta kapab vin sou wout nou. Se pou Bondye kapab fè nou gras. Se pou Bondye kapab jete tout benediksyon li sou lavi nou an abondans. Ebyen frè m avèk sè m yo, mwen pral beni nanm nou nan yon chan, se nan 61 kreyòl a la glwa de Dye. E chan sa a, pandan ke mwen fin li sòm yo, li vin sou kè m e m ap chante l pou nou a la glwa de Dye. Sere m pi prè ou, tou prè kè ou. Ou se trezò mwen e ou sovè m tou. Kenbe m, o kenbe m, Bondye damou. Fè m jwenn yon kote pou m kache nan ou. Fè m jwenn yon kote pou m kache nan ou. Sere m pi prè ou, mwen pa anyen. Mwen pa gen ofrann pou Jezi wa mwen. Sèlman yon kè ki tou plen peche. Lave m Jezi, san ou koule pou mwen. Lave m, lave m Jezi, san ou koule pou mwen. Sere m, sere m pi prè ou, Seyè Jezi. Se pa pou monn sa kè mwen gen dezi. Mwen lage peche m ak tout lògèy. Ban m sèlman Jezi, Seyè krisifye. Ban m sèlman Jezi, Seyè m krisifye. Sere m pi prè ou pandan vi sa jouktan, jouktan mwen la avèk ou nan laglwa. Pou mwen rete toujou avèk ou, pi prè ou Sovè m, pi prè ou toujou, pi prè m, pi prè ou Sovè. sovè m pi prè. Ou toujou sere m, sere m pi prè ou pandan vi sa. Jouktan mwen la avèk ou nan laglwa. Pou mwen rete toujou avèk ou, pi prè ou sovè m, pi prè ou toujou, pi prè m, pi prè ou sovè m, pi prè ou toujou. Ke gras Bondye kapab beni nou. Ke gras Bondye kapab fòtifye lavi nou e ke Bondye kapab voye Sentespri a, savwa Pitit li, Jezi Kris ki te mouri a lakwa pou l te kapab ba nou lavi. E mwen swete ke ou menm ki pral gade videyo sa, silvouplè, m ap mande w ede m, se konsa w ka ede m avanse avèk chanèl la. Nou pa mande w ni lajan, Nou pa mande w ni lò, ni dyaman, sèlman abòne avèk chanèl la. Pou chanèl la kapab grandi, e pou Bondye li menm nan amou li, travay nou bezwen fè a pou YouTube kapab ba nou posiblite pou nou kapab fè l. Ke Bondye kapab beni w frè m avèk sè m yo. Kite yon like sou videyo a. Pataje l pou nou silvouplè. Kòmante pou di nou kisa w pa renmen nan travay n ap fè a. E si w twouve travay n ap fè a, pataje chanèl la ansanm avèk yon zanmi w. Antre nan YouTube la. Abòne kounye a la menm pou kapab sipòte travay sa. Ke gras Bondye kapab beni nou. Ke Sentespri a kapab vizite nou nan moman sa. Pase yon bon matine dan le Seyè. Ke Bondye kapab beni nou. Non pa m se frè zanmi nou Mikès Flèzil ki te pase beni nanm nou nan moman sa. Bòn joune. Bye bye.